ki wè m la? Alo? Oh, m poze wi baz. Ah, ou konnen m poze menn, bagay yo ap mal pase mwen menn. Non. Oh, ki nouvèl sa? M pa tande nouvèl non baz. Ah monchè, bon m di w, ou bay papye m ap, ou bay tè m ap regle monchè. A tout papye m mwen, m pa gen tan pou sa non. Non, pa gen moun, pa gen moun non baz. Serye sa w di m nan menn? Ah monchè, jan misye gentan planifye pou l pati menn. Ah monchè, misye gentan fin planifye bagay sa yo wi menn. Ah sa tris menn, sa tris menn. Epi ok menn, epi m ale wi menn. Epi ok. Oh! Yo. M kontan monchè. Anben kounya m ap ret Sun King menn. Kolangèt mesye. Bagay la byen frape wi. Pandan bagay pa m nan fin gate, pati mwen an gate. Bon Sun King li menm menm, fò m ta eseye gate sa tou wi. Bon mwen ki plan m pral jere pou Sun King la? Bagay la byen pase, byen pase, byen pase. Ebyen fò m jwenn Sun King. Sun King gen lajan se vre men m ka gate bagay la mwen. M ka gate bagay la wi. E m pral reflechi. Sou kisa m pral gate l la? Bagay la byen jere. Yo Team Romeo. Ah. Ou pa banm nouvèl fanm nan non men brother man. Fanm gwo bouda. Ti chòdi a men anba men. Gentan kraze deja. Rete kraze manzè men. Dakò, e vwala. Men pa nan rans non brother man. Manzè m gentan gade m pa son pwa men, m kraze sa plat brother man. Bon lòt ti fanm koka anba, fòm kraze anvan m ale. Ti koka ki t anba la? Manzè rèd vre brother man. Yo di mi dous men. Mi mi sa. Ah! M t anvi al pran bagay tou brother man. Men prale. Hein? Prale. E pa fanm, e pa bon fanm ou ye men brother man. Yo, yo, pandan n ap pale la men. Jòjè a voye m pèdi yon kòb men, men nèg ki te pran nan men. E misye men? N ap tann misye pase la. Bon monchè brother man. Misye yo di m brother man. Tann misye pase la pou kraze. Pa di way brother man. Met sa la pou misye pa sispèk. Ann tann li pase mwen. Mete l la pito brother la. Shit man. Ey misye brother man. N ap dead misye wi man. Wè men. Misye fè m pèdi anpil kòb men. Misye vòlè l gen men li. Ah. Li gou men, bay misye kòb la men. Konte kòb la men. Kòb la, ey, jou a m grangou a pa. Menm yon marinèt m pa pran nan kòb la non papa. Misye merite mouri. Misye fè m rate yon kòb men, yon bèf m ta pral vann misye men avan. Misye sou vòlò l kanpe men, n ap pran misye men. Fè kòmsi nou pa p gade misye. Fè kòmsi w pa wè misye men. Misye pati nan moun. Eske nou wè koze?